Hello, salut, bonsoir, bonsoir mes amours, bonsoir mes chouchous, bonsoir, bonsoir tout le monde. Kòman nou ye? Kòman nou te dòmi? Kòman nou te leve? M espere ke nou te byen, nou te byen dòmi, nou te leve anfòm. Kòman fanmi lan ye? Tout moun anfòm? Bò kote pa m, nou konnen depi nou wè m, tout moun anfòm. Nou dòmi, nou leve, timoun al lekòl. Bon maten, m pa t gen chans ankò pou m te fè yon mache. Mezanmi, gen moun k ap di, sa k gen nan lòj, sa fè w bizi konsa. Gen moman pou sa, wi. Ou oblije gen de bagay ke w ap fè ki pran tan w, men se pa paske ke m pa mache. M panse ke pita, m ap fè l kanmenm. E zanmi m yo, kòman nou ye? E mwen di mèsi a tout moun ki te subscribe yè, tout moun ki te like, moun ki pataje. On gran remèsiman avèk nou, konnen kòman m renmen nou, kòman nou, sa nou vo pou mwen, kòman ke m santi mwen byen, lè m wè n ap ban m tout love sa yo, tout apresyasyon sa yo. Mwen menm, mwen dwe fè de mèm, mwen dwe ba nou love la, mwen dwe ba nou apresyasyon an. Mwen vle montre nou kòman ke mwen renmen nou. Nou konnen menm lè m pa al mache, m pa al kouri, men fòk nou pale. Nou konnen sa deja. Nou pa ka pa pale, right? So, se nan wout mwen ye, mwen pral travay, m di, hey, m p ap kite tan pase san ke m pa di zanmi m yo, fanmi m yo, fanatik mwen yo, moun pa m yo, pou nou pa fè ti dyalòg la. Non, sa p ap fèt. Non, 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 non. Mwen sèmante, mwen jire pou sa pa fèt, right? So, menm si nou pa rete pou anpil tan, but n ap fè l kanmenm, n ap fè l, n ap fè l. Li trè bon, mwen jwenn moun ki poze m kesyon, mwen jwenn moun ki pa abòde mwen, ki pale avèk mwen, ki di m lòt bagay. So, you know, li trè bon, m santi ke gen moun, lè nou pale, e pawòl yo rive sou yo, e yo vin kote nou tou, e ki fè sans, you know. Sa fè m kontan, sa fè ke kè m kontan, m santi ke m on lòt jan, right? Mwen genyen yè swa, li te byen ta, m t ap pale avèk yon zanmi mwen, c'est bien dommage, ki ap konfwonte yon bagay ki vrèman, I mean, m pa ka di ki difisil, ki terib. Pou mwen menm, li gen dwa pa difisil. Pou ou menm ki pral tande l, li gen dwa difisil. E gen yon lòt ki pral tande l, li gen dwa difisil, li gen dwa terib pou li tou. Ki sa l ye? Kote nou t ap pale, li nan yon relasyon kote, vrèman, sa te fè m un peu triste. Sa te fè mwen yon ti jan pa konprann, m pa konprann e m pa kontan an menm tan. Kote l ap di m ke mennaj li se li k renmen mennaj lan e mennaj lan pa renmen l. M di, oh, si se ou k renmen mennaj lan, mennaj lan pa renmen w, men pou ki rezon ou oblije rete? Li di, Sandy, tout zanmi m yo toujou ban m, toujou rele m Sandy. So, li di m, Sandy, ou konnen yon bagay? Kè m ki mechan. M fè, why kè w mechan? Li di m, of course, kè m mechan. Li di mwen try pou m ta kite, mwen try pou m ta ale, mwen try pou m ta abandone, men kè m pa vle m ale. Lè l di m sa, m di, wi. M di, m ka konprann ou, sa rive trè souvan. Kè yon moun, lè yon moun, sitou lè yon fi oubyen yon gason renmen yon moun san enterè, li renmen yon moun, li menm, li menm pafwa l ap poze tèt li, pou ki rezon mwen renmen entèl, pou ki, kisa m wè nan entèl m ap defann, ki rezon ke ki fè ke m damou entèl konsa. Sa se yon bagay ke nou pa ka jwenn repons li, epi se yon bagay ki natirèl, m pa ka di l vient de Dieu, m pa ka di l pa vient de Dieu. Yon moun ki renmen yon moun san enterè, yon moun ki renmen yon moun, li pa gen yon bagay l ap defann, pou mwen, m santi sa se yon vrè amou. E m ta swete ke moun sa ki jwenn moun sa ki renmen l san enterè, san anyen an retou, li ta sipoze kouwone moun sa, li ta sipoze ba l love, li ta sipoze ba l apresyasyon, li ta sipoze rete kote moun sa, li ta wè se moun sa, se moun sa Bondye te sere pou li. Men trè souvan, se pa sa ki rive. Trè souvan, lè yon moun renmen yon moun san enterè a. tout kè l, li bay tout li menm, li bay 100% de li menm nan lanmou l, nan relasyon l, moun sa trè souvan li konn end up li pa resevwa menm 10%. Vwala, se sa ki rive zanmi m nan. But, lè l t ap pale, m te santi doulè li antanke fi tou. Nou tout konn renmen, ou konnen lè w renmen ki sa w santi, tou sa ou ta vle nan relasyon, kòman w ta renmen relasyon w mache, epi kòmsi w wè moun sa se play l ap play ou. Li pa fezab, li pa bon, li pa bèl. E kote nou t ap pale, nou te fè plis ke inèdtan yè swa nou t ap pale. Bon, m te konsole l nan mezi ke mwen kapab, nan mezi ke mwen santi ke mwen m te ka konsole l, paske m te ka nan menm pozisyon an tou, m te ka nan menm bagay lan tou, so, pa gen moun ki egzante. Si yon moun nan pwoblèm, ou pa rejwi nan pèn moun nan, ou pa like kontan de sa moun nan ap pase, menm lè moun nan ta yon enemi pou ou, menm lè moun nan pa ta rekonèt li, osito ke w konn moun sa nan yon pwoblèm, ou sipoze ba l soutyen, ou sipoze ede l moralman, tout jan w te ka ba l apui w, ou konprann? So, mwen te eseye pale avè l, li t ap kriye anpil. Kote l t ap di Sendy, m pase kèlke zane for no reason. Kote ke m te adone m avè l, m te panse se dènye stop mwen nan vi m, se dènye stop mwen, se nèg pa m, nèg rèv mwen, nèg pou m marye, nèg pou m te rive. But, sèl sa m te di l, m te di l, ou te ka panse ke nèg sa se li ki dènye stop ou, se li menm ki la pou ou pou demen. E poutan li menm se yon ti pasa, yon ti tan te vin pase avèk ou. Se yon bagay li te vin defann. Gen moun ki vin nan vi w, m te chonje m te fè yon videyo m te di sa. Gen moun ki vini se pou 1 an, 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an. Gen moun ki vini se pou tout letènite se ou k ap antere l oubyen l antere w. Gen yon moun tou l vini pou kèlke mwa. Gen yon moun tou ki vin nan vi w, m ap pale ni pou fi ni pou gason. Gen yon moun tou ki vin nan vi w, se yon bagay li vin chèche. Osito ke l vin pran sa, li fin jwenn sa l ke vin te vin chèche an, l ap mare pakèt li, li prale. E sa ki dur, se lè ke ou menm ou te gentan vin atache, ou te gentan twò konfòtab nan relasyon an, ou te gentan twò damou, ou te gentan twò byen nan relasyon, ou te gentan wè w fin rive, epi ou wè sa vin pase. Se yon bagay ki trè dur, se yon bagay ki vrèman, vrèman difisil. Mwen konprann sa. Men mwen te eseye ankouraje l, m t ap bat, m pa t vle l ale dòmi jan m te wè l la, m t ap ankouraje l, m t ap pale ansanm avè l pou m wè si m te ka remonte moral li. Men m ap di nou yon bagay tou mesye, kòm se yon fi sa rive. Poukisa si nou konnen yon fi nou pa renmen l, nou p ap rete avè l, poukisa nou oblije fè moun sa damou? Poukisa nou oblije, lè n ap fè lanmou avèk moun sa, nou fè de bagay pou nou fè moun sa gen de souveni inoubliyab? Poukisa nou oblije fè l? Poukisa nou ba moun sa yon abitid kote nou konnen nou p ap ka kenbe l pou nou rive ansanm avè l? Li pa bon. S on krim li ye. Kòm mwen te di deja, se pa yon lè yon moun tiye yon moun, li pran yon zam, li pran yon kouto, oubyen l ale kay dyab, li fè maji, li elimine moun sa, ke ou elimine yon moun. Men fason sa a, ou fin pran kè moun nan, ou pran kle kè l, ou pran kle tout li menm, li adone l, li gentan santi l byen. Ou rantre nan vi l, ou rantre nan vi fanmi l. Epi w vire do w, san di eskiz. Epi le pire, ou konn sa k pi rèd lan? Mezanmi, bon, fò m di nou istwa byen. Jèn gason an gen mennaj li, oubyen madanm li, whatever, li gen pitit avèk lòt fi an. Li pa t janm di demwazèl la sa. Pou 4 an. Li toujou te di ti dam nan li pa gen madanm, li pa gen pitit, li se yon single man. Li, I mean, oh my goodness. Sa, e pati sa ki te vrèman boulvèse lespri m. E mwen konn tou lè de moun yo, pou 4 an, lè de moun sa yo ansanm se Romero e Juliette. Tèlman yo damou, e konsa m te konn rele yo, Romero e Juliette. Tèlman yo damou, tèlman lè w wè yo, moun sa yo di w, si w pa gen yon nèg, al chèche yon nèg nan lari an pou fè lawout. Tèlman yo te damou. De sa k pi rèd lan, l ap viv a ti dam nan nan kay. Sa se yon krim, mesye. Mesye, annou sispann sa. Mesye, stop! Gon Bondye nan syèl la k ap gade nou. E trè byento kama ap rive sou ou, frè m. Ou te mèt chita tann. Menm si w wè tout afè w ap byen mache, gon kote w pral rive nan stop, w ap stop, w ap sonje moun sa w te fè abi a. L ap vin devan w tankou yon fantom, tout kote w fè w ap wè l bò kote w. E w ap peye l 10 fwa pli ke sa w fè l la, ke dlo ke w met nan zye l la jounen jodi, ke soufrans sa ke w ap fè l andire a. Ou move avèk li. Ou rete ansanm avèk li. Li panse w se te nèg lavi l. Li ba w tout, menm lanmou l pa posede l chèche l la l pote l ba w. Epi jounen jodi an, ou vire do w ale, ou fè sa w fè an la. Frè m, ban m di w yon bagay. M konnen w pral tande videyo a paske ou anba, m konnen w nan chanèl mwen an. E m pral, m gen mal sou do pou yo fò m pale avèk ou. Kama se sou tè a li ye tande, li pa nan syèl la. Si w te mete l nan tèt ou, retire l. Tout sa w fè yon moun jodi an, tout dlo w met nan zye yon moun jodi an, ou wè ou menm, nan zye pa w se san k pral sòti. Yon moun ki fin renmen w, ou fin ba l kè l, ou montre moun sa se Bondye l te ye pou ou, ou montre moun sa se sèl fi k te egziste nan mond lan. Epi konnya la, ou vire do w konsa w al fè wout ou. San l pa fè w anyen. Hein? Ou wè l bon? Pito m kite koze sa la. Paske m wè m ka di twòp bagay. Zanmi m yo, medam yo. M konnen se medam yo ki toujou soufri plis nan sans sa. E nou menm ki toujou ap pran tout brimad sa yo. An nou priye Bondye tande pou l ba nou nèg pa nou an. Pou l ba nou sa k rezève pou nou an. Sa ki bon pou nou an. Sa k ap fè nou byen an. Trè souvan sa k ap fè nou byen nou konn pa renmen l. Sa fèt chak jou. Men mande Bondye yon kè pou aprann renmen moun ki pou ou a. E pou l kapab fè w detèmine ki moun ki pou ou, ki moun ki ka viv ansanm avèk ou. M ap kite nou la paske travay m pral travay, m pa ka rete plis. Fòk mwen te pale avèk nou. M ap kite nou. Nou la pou demen si Dye ve. Moun ki poko abòne, ki poko pataje, ki poko subscribe, ki poko like, ki poko kòmante, ale nan ti tèt paj lan mezanmi, zanmi m yo, ale ladann, al fè l, al sipòte m. M renmen nou anpil. Se zanmi pa nou an, Sandra, pou yon lòt jou, vandredi si Dye ve n ap wè. Bye bye, bizou. Mwah.